pa dous non. Mouri pa dous non, tonnè kraze m, mouri pa dous. Yon moun ki pèdi lekwazan je l wè l mouri, moun sa pèdi anpil bagay wi. Pou moun sa wè li mouri kite manje dèyè, moun sa pèdi anpil bagay wi. Men antoulèka, mouri pa dous non. Mwen menm yon sèl bagay m konnen, sa m konnen, mwen menm monchè, m pral kase yon randevou avèk konpè lanmò la, pou l pa pase lakay mwen menm. M ap fè l koupe pye lakay mwen nèt. Pase m pa nan rans avè l ditou, ditou m pa nan rans avè l. Monchè, lanmò pa dous non. E malè pa dous. E de bagay sa yo, depi w wè yo pase lakay ou, yo pase pou bon wi. Monchè, depi w wè yo pase lakay ou, yo pase pou bon. Konsèy m te ka ba w pridan wi. Veye lanmò, veye wi, veye. Si w kite l pase, l pase nèt. Pa kite l pase non lakay ou. Depi w kite l pase, l ap viktim ou. Se yon bagay, e se li k ka viktim ou, men ou pa ka viktim li. Wè te. Gade radòt. E mwen k di w sa. Fò w veye.